Sa w t ap gade la, li pa yon maji. Se tou senpleman tas sa, lè ke l gen bagay frèt ladan l, li nwa. Men dè ke l gen bagay cho ladan l, li blan. Si w ta renmen genyen l, w ap moute sou Google, ou tape www.biwstore.com, w al òdè pa w la. Sa k enteresan nan tas sa w ap gad la, ou ka custom li, ou ka met sa w vle sou li. Just moute al òdè pa w la. E si toutfwa w ta renmen gen tas sa, ou pa gen posiblite pou moute sou sit lan pou òdè l, ou mèt just ekri nan WhatsApp sa, n ap fè w genyen l. Nenpòt jan. Gade dat m fè on Uber mezanmi. Talè m cancel li m pran taxi. Ey! Madan Ken, Madan Kenya pa w gentan met atè tout moun ap sezisman lakay la la. Gade yon sezisman m fè la mwen menm. Oh! Apa w gen yon bakòp, apa w nan chay. Woy! Gade yon bèl bebe! Li ta bèl vre, li pa pran kot manman l, li pa pran kot papa l. Oh! Ey, m ka depoze timoun nan atè la a. M toujou menm moun nan wi. E mwen menm, m vin pi makawon. M ka fè jidoka, m ka fè tout bagay. M ka fè pye m frape nan dan la. Ou genlè konnen m ap, li enposib pou m depoze timoun nan atè pou m konbat avè w. Kòm m t ap vòlè l m al lekòl avè l. Ou t ap vòlè l w al lekòl? Non, m pa t ap pran l m al lekòl avè l. Bon sa sa a? Gade yon chosèt nwèl nan pye l. Ka, ka. Sou moun dan devan. Ah, ou te konn al lekòl tou? Jan m wè w la, m panse ou pa t konn al lekòl wi. E! Gade abiman l pat. Ah! Kounya kote w pral la, w al mennen timoun nan al wè papa l? Sa pa gade w. M pa kwè e lekòl la k mande w sentiwon mawon epi chosèt sa non. Chosèt nwèl sa non. Pa fout veye bagay moun sou moun. Dan devan. Epi pa rele fout sou timoun nan. Respekte pitit mwen. Ou tande sa m di w? Sa w gen w ap vire gade a tripotay. I sanble yon ti rat. Kman l fè piti konsa? Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun la bon ti bèt wi. Hey, madan Kenny gen pitit. Gade l. Hey, apa Falou toujou gwo menm? Li gen yon lòt pitit anndan l, pou yon lòt papa. Li pa enposib. Yo pale m de ou, yo di e jilèt wi. Li pa enposib. Li ka gen yon lòt timoun pou yon lòt papa vre. Woy. Depi fè lè sa ou jije m gentan ale. Non, nou te gentan byen planifye mwen menm avè l pou m vin chèche l, pou m mennen l lekòl. So. Jije m gentan ale lekòl. Aprè sa, kòman w ye? Tout bagay ok? Tout bagay ok, wi, gras a Dye. Ou p ap antre aprè ou fè ti chita? Non, m p ap fin twò rete non. Petèt demen si Dye vle m gen dwa vini pi bonè demen si Dye vle. Non, ou pa bezwen enkyete w bòdè. Si se pou mennen JM lekòl, ou pa bezwen enkyete w. So, chak maten, JM ap pral lekòl trè byen. Ou pa bezwen enkyete w non. Non, ou konnen pou pi safe, ou konprann, pi rapid tou. Yeah, yeah, m konprann, men bagay yo konn varye dèfwa, men e sa k fè aktivite w gen dwa gate si w ap vin pran JJM la chak maten. So, ou pa bezwen enkyete w. M ka konprann w ap fè yon fason pou w antre JJM anba vant ou, kòmsi pou w familyarize w ansanm avè l, men ou pa bezwen fatige w paske lekòl kote JJM ye a, yo kreye mwayen pou pase pran elèv yo, yo mete bis sou wout yo, ou konprann? Ou pa bezwen enkyete w. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah. Men misye funny tou men. Non, ou konnen konsa l ye. Nenpòt randevou ou pran ansanm avè l, sitou pou lekòl menm, sa p ap respekte. Ou pa bezwen pran randevou ankò menm. Nou te gen bon randevou pou m vin chèche l wi. Se sa menm, m konn JJM, m konn JJM byen. Depi se bagay lekòl, menm si l di w wi, ou pa menm bezwen vini. Ebyen, si se sa, pa gen pwoblèm. Antouka, m p ap rete twòp non. Men pa gen pwoblèm non, m kontan wè w wi. Mwen menm tou bro. Tati, n ap wè Tati. M te kontan wè w wi. Dakò, bòn jounen ta. Dakò. Alright. Ok. Ouff, JJM sa. Ebyen kounya la ou pral mennen l ba l wè papa l. Hey! Ey, gade ti gason, ou wè si w pa deplase la, m ka fout w yon sèl kalòt la wi. E nan, li nan chay. Èske w ka deplase bò? Ah ah! Sou moun. Gade yon te. Ou wè w leve timoun nan nan dòmi, li pè. M leve timoun nan nan dòmi. Timoun nan te deja leve. Ou fè l pè. Wi. Epi yo pa konn si ou met atè non. Yo pa konnen met la. Kounya la, kounya la. Mesye oh! M ap fè piblisite. Kenny an rize. Sa vle di ou met atè la Kenny ap sere bagay la. Enben, mwen deja konnen la. Ay, rive m rive lakay la la. Rive m rive lakay la la. E premye moun m pral di sa. E matant mwen wi. Ti gason, deplase devan m non tande. Ban m ti lè, ban m ti lè, ban m ti kal lè. Mwen k pou ba w lè? Ou pa gen bagay pou. Anmwe, men bis la ale tande. Men bis la ale. Cheri, m twouve ke ou kenbe JJM twò di wi. Men ti eleman an vin dèyè JJM la, ou fè l konprann li pa bezwen vin dèyè JJM ankò. Cheri, nou tolere JJM twòp baby, ki bagay twòp tout tolerans sa a? Pa gen bagay konsa non, bon kounya la imajine w JJM pral lekòl nan konfò, li pa respekte moun menm non. Pa gen bagay konsa moun ap vin chèche JJM pou al lekòl ansanm avè l non, mwen m pa vle. Bon JJM, bon lekòl lan mete bis pou y al lekòl cheri, sa pou JJM fè konfò. Kounya la sa map gade la sa lekòl jan map gadel la wi bagay m te bay kout pitit la wi se pa konsa non m pa tap bay kout pitit mwen an m tap depoze pitit la sou zèb sa m koresponn avèl. S'il le faut se a pye pou JJM ale wi. Oh! A pye bebe? Wi cheri, twòp tolerans. Non non non, m twouve ke w kenbe JJM twò di, fò w bay JJM alèz li tou, fò w fè yon lache pye l. Oh. Men cheri mwen m pa dakò bagay sa yo non. Li pral lekòl sou bis, sinon a pye lap pran. Men kòm ou gentan di ti eleman an pa vin dèyè l ankò, la degaje l pou l leve bonè pou l ka jwenn bis la chak maten. An pasan cheri, ou ranje laptop la mwen, telefòn mwen an gon bri lap fè lè moun rele m tande moun nan yon ti jan lwen. Fò w degaje w pou jere sa mwen tou. Ah, map jere sa pou ou cheri, map jere sa nan jou, pa bezwen enkyete w. Enben ok bebe. Ok baby. Hey! Sak ta di sa mesye? Bon la, jan m konprann nan la se nan yon pinisyon JJM ye. Se nan yon pinisyon JJM ye paske Kenny twò di avèk JJM. Gon bagay m pa konnen e mwen Jenny map dekouvri kisa l ye. Map konn sa l ye. To ou ta map konnen. Kounya la a, kote w wè l gentan konn bagay sa la a? M vann wi. Fò m ta gentan, fò m ta gentan fè yon fason m al lòt bò a wi. Oubyen m rele nan telefòn m di madanm li, e madanm Kenny an m fè pitit la. Se ka konsa lang li, lang li depase bouch li wi. Oubyen sa menm pa janm vini, e sak fè ti gason sa vin jwenn mwen la. Hey! Bis la ale kite m tande. Hey! Woy! Ah! Tann mwen! Oh, chérie. Bebe. Bonjou bebe. Kòman w ye la? M anfòm chéri, ou menm? Mwen trè byen, gras a Dye. E kote w la m ta prale la e? Oh oh, ebyen ou pa t ap jwenn mwen non paske apèn m ap antre la, m t al mennen manman m nan mache a. M remake sa vrèman wi bebe. Rezon fè m ta pral kote w lan, m apèn sot lòt bò an la, m sot chèche JJM pou m mennen l lekòl, moun yo di m li gentan ale. Epi, sa etone w cheri? Of course bebe, li oblije etone m. Pou jan mwen menm ak misye nou byen planifye pou m vin chèche l m al mennen l epi misye ale. Sa s on jwèt devan sa JJM ka fè. Jan w pale a tankou on moun se premye fwa w konn JJM. Ah, m gentan cool bebe, m gentan cool. Apre sa tout bagay anfòm? Apolon? Apolon? Apolon! Madan Liz, kòman w ye? Ey! Kote, sa w gen, sa k pase, woy, chyen sa yo, bon, konsa, konsa chyen sa yo ye. Non, nan, nan, nan lari a yo ye. Ou konnen konsa yo ye. Non, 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 ale, ale. Li ap bat mwen wi, Apolon, kanpe l, kanpe l. Non. Chyen, ou gen pou wè l, li byen sanble ale. Kòman w ye, Madan Liz menm? Mwen byen wi, Apolon, e ou menm? Nou la, n ap gade, n pa fè bou konnen. Ok. Men chyen an ap lage m atè wi. Li p ap lage w atè konsa, jis sa w renmen moun. Ou konnen. A pa lè li pa renmen moun konsa non. Ah, Leila, Leila se yon pwoblèm Leila ye. L ap niche bouda m wi Apolon. Ah, pa okipe l. Ok Apolon. Sa vle di m pral pase yon lòt nwit la ankò? On lòt nwit san manje? O mwen menm lè m lakay mwen k ap manje maten, midi, swa. Byen ke brase m te konn bra. Brase. Madoniz, m rive nan kafou la, m pa ka fè anyen ankò. Madoniz, ou te di m ke ou ka fè m kenbe ley? Wi, wi. Men Madoniz, si sa w di m nan, li endui m a lerè, li pa bon pou m avè w non? Non, non, se yon plan si. Ki plan w genyen menm? Men, li pa la, lè l vini, Konn sa w fè? Ou konnen ou bagay ou te met nan dosye a ou pa t wè l, kounye a ou pral akize misye se li k retire l. Ou pral ba l gwo presyon, se li k retire l, se li k retire l. W ap rale kouto sou li bagay, ou p ap pike l vre non. Lè w fini ak kouto a, kounye a la, si l pa toujou pa pale, lè ou fini ak kouto a, w ap mete kouto a sou sa pou mwen pou m ka pran l. Ok. Men fò w fè yon jan pou w vire m, kòmsi pou w trennen chèz la pou m ka lonje men m pou m pran l. Ou konprann? Men èske w panse kòmsi plan sa a, la, n ap arive jwenn sa n bezwen an? Yes, ban m esplike w byen. Kounye a la, si sa, si l pa pale, kounye a la mwen menm, m pral pran kouto a, m ap detache m pou m sove. Epi pandan w vini ou menm w ap fè palab, palab, epi m pran yon bagay m frape nan tèt ou. Ou menm w ap pran pòz ou endispoze. Lè w pran pòz ou endispoze a pou w wè kisa misye ap fè, si li p ap di anyen. Epi mwen menm m ap kouri m ale. Men, pandan w di w ap frape m nan, fò w pa frape m fò tou non madanm. Non, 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 m p ap frape w fò, bon, bon, e plan ki konsa, m p ap janm frape w fò. Sa ka bon. Wi, se yon plan sûr. Ok. Men, lè w ap ban m kout bagay la, piga m tou mouri non madanm Liz. Non, m p ap janm touye w a pou bon e kondisyon nou, se plan konsa. Kijan w ap fè l menm? Ebyen, demare m pou m ka montre w, demare m. Non, madanm Liz, m pa ka demare w, madanm Liz. Ah, madanm Liz. Ebyen, ok. Men, kounye a, lè l fin antre, w ap vini, ou menm ou chita la, w ap fè palab avè m, w ap fè kòmsi nou nan diskisyon. Kounye a, lè w ap fè kòmsi w nan diskisyon avè m nan, m ap m pran bouyi a, bouyi a, m frape l bò tèt ou, pim! Kounye a w ap tou endispoze. Menm si l pran w, menm si l pa pran w, fò w endispoze, tande? Ok, ok, ok. Epi, mwen m met deyò pou n wè reyaksyon l. Nou ka eseye l. Men kounye a, madanm Liz, e si, e pou kouto a? Kijan w fè li lage tèt ou ak kouto a? Si m pran kouto a, li ka yon ti jan difisil pou ou? Men mare. Ok, men sa w ap fè. W ap ba l presyon a yon brikè, w ap di l w ap boule l. Ah ok, wi, m gen yon brikè la. Wi, sa bon, sa ka mache. Epi mete l la, epi tout bagay konsa. Tout bagay ap byen pase wi Apou. Ou wè sa m te di w la Apolon? M te di w m ap fè w kenbe ley, m fè w kenbe ley. Ah non, vrèman vre, m ba w respè. M ba w respè. Si se pa t ou, m pa t ap janm ka kenbe odasye a. Egzakteman, kounye a di m sa w fè avè l non. Ou gentan touye l, sa w fè avè l? Ah m pa fè anyen avè l, li lakay la wi. M jis fè kòmsi m pa konn anyen toujou. Sa vle di ou pa fè l anyen menm menm? Non, m ap mete may pou m pran l, de tout fason m ap pran l. M ba l, m ba l fil mòl. Si m al fè yon reyaksyon, l ap panse e konbinezon mwen ansanm avè w. M kite l. Kòm li pran m pou egare, li pran m pou moun, kòmsi ke se li ki gen lespri, m kite l, men lè m met men sou l m ap demi touye l. Men, men, men ou gen kouraj anpil wi si w ka konn bagay sa a epi w pa reyaji. M panse w t ap gentan reyaji wi. Youn nan bagay kòmsi ke ki k ap domine m la, m santi m wont devan tout moun. Misye te gon nèg ki te an afè ansanm avè l. Nèg la vin lakay la, nèg la menm manke m dega, li menm di m konsa se konbinezon antre mwen ansanm ak misye. Egzakteman Apolon, jan sa fèt la Apolon, e kòmsi se konbinezon ou menm ale. Non, m pa t konnen Madonise. Ya, tout bagay anfòm wi, e pou ou? Tout bagay anfòm bebe, tout bagay anfòm. Men cheri m pap rete non, paske se pou sa m ta pral kote w lan. So m ap oblije ale. Ou pap rive lakay lan? Non, m pap rive paske m gen kèk bagay pou m te jere. M t ap fè w aprè lè m fin mennen misye, bon m pa jwenn li. M ap oblije al fè w kounya. Ok, kounya kilè n ap wè? N ap wè pita oubyen demen si Dye ve. Enben, pa gen pwoblèm. Dakò. Avan m ale, fè yon ti fèmen je w. Pa ouvri non. Gogo, sa l ye la, gade yon radòt nan yon lari. Gade yon tenten. Cheri vini. Kòm kwa, ey, gade de rans pou moun. Salut jeneral. JJM, sa w fè nan lari a lè sa? E lekòl pou w ta ye wi. Ou menm kote pou w ta ye ou menm? E sen w ye gade Valentin. Li ala si deva jenou, Natou ap lonje men pou pran pye bwa nan men l, bouche je l fè gri, fè grimas nan yon lari. Bro listen, sa pa rele Valentin man, se jis yon jès galantri man. Yon jès galantri. Non, kote moun pran, gade de rans pou moun, kote moun pran la mesye. De menm ou menm tou, ou ka fè sa tou man. Sa pa gen anyen ladan l. A mal fè a. Li pa gon big deal ladan l. Lè m ajenou, e swa m ap priye oubyen m ap pran baton. E konsa m ajenou. Kòm m ta renmen t ajenou. Sa w fè la JJM, kot lekòl la? Ou konn tande yo di w ma manje rate lavyon? Enben, JJM rate labis. Kòman JJM rate labis la? A, m te gen yon ti èltèkasyon, madan, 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 fanm ki ansent pou Kenya, m jwenn li l gen timoun nan nan men l. Kounya la, lè m wè l gen timoun nan nan men l, kounya la m al nan pale ansanm avè l, bis, bis, bis la, bis la ale kite m. Bon, sa l ap pale konsa? M pa konn sa m pral fè lè m rive, yo pral Talè, bebe, talè. Bro, Nou gen randevou pou m vin chache w pou m al mennen w lekòl man. Nou te gen. M rive lakay lakay ou m pa wè w man. Nou te gen randevou vre men e pa sa e pa sa e pa sa Ton Kenny te vle. Ton Kenny Ton Kenny pèswade l di m konsa e e e bis pou m pran l fè m ale, li fè m ale li pa kite m li pa kite m ret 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 tann ou non. Sa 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 vle di bebe? Sa vle di, ok. Ou konprann mal, ou pa tande m di w Ton Kenny pa dakò? Kòman Ton Kenny pa dakò? Li pa dakò m ret tann Ti Liv. Imajine w. Menm mwen m te panse sa. Si moun nan ti fanm ou, pa vre? Manman l pa menm la, se ou k ap voye je sou li. E si toutfwa m vini foure kò m nan bagay sa, paske m se kouzen m li ye. Si m pa t ap ba nèg la anyen pou mwen. Nèg la al fè tout tenten l, l al vòlè bagay, l al prete lajan moun, men kounye a tout bagay pase, yo fè l tounen chen. Malgre nèg la wè m ap fè tout sa pou li, m fè l tounen moun, nèg la stil moun, li still ap pase m nan kaka. E nèg la vin lakay la, nèg la di m sa, m kòz a misye wi. Misye pale. M di misye non, misye di a monchè jan w fè la, se konbinezon ou avèk misye. Si se pa ou, m pa t ap ka kenbe misye. E misye still ap fè sanblan l ap jape. Li still ap fè l. Di w sa k domine m nan? Misye pale avè m pou an konprenan pou l mande m Apolon si m pa mouri. Apre sa misye, m pa konnen si se may, m tande l di a bouch li menm. O, piga l tande m pale non. A sa li tonbe jape. Hey! Ou wè sa m t ap di w lan? Apolon, kounye a Apolon, di m èske m dwe w? Non, w pa dwe m ankò. Egzakteman! Kounye a se ou ki dwe m, pa vre? Wi. Kounye a la, ou mèt ban m kòb la. Non, m pa mache ak kòb la, Madonise. M pa gen anyen sou mwen la. Ebyen, ann ale, m al lakay ou a, m al pran l. Wè, demen maten m kite lakay mwen la, menm anvi m pa anvi antre. Tèlman m domine. Ok, m pral antre ansanm avè w la. Non, ou pa vle si w al lakay la, Madonise. Li wè m ansanm avè w. L ap panse se konbinezon n te fè, Madonise. M konprann. Men kilè w ap ban m kòb la? Men m pwomèt ou, m pwomèt ou l. M pwomèt ou l. Kilè w ap ban mwen l? M pwomèt ou l, m pa konnen lè n kwaze ankò. Men bro, nan sa w ap di yo la, gon bagay ki klòch. E pa klòch, e mèt Marcel, direktè Marcel. Kòman kou bagay ki klòch la? M pa wè gon bagay klè konsa kou do kokoye w ap di bagay klòch. Ki rapò direktè Marcel gen la? Non, m tande w di klòch, e direktè Marcel ki nan klòch. Ok, ok, ok. M vle di ke moun yo pa eksplike m bagay lan jan w di m la. Kòman? Yo di konsa se ou menm ki chwazi ale. Oh oh, yo pa, Se sa tonton w. Wi, tonton m. Se tonton w ki di m sa. Okipe dyòl ti poul la. Li konn sa, li konn sa bagay la ye byen pwòp. E lè m, lè, e, sa konnen Ton Kenny, Ton Kenny pran pouvwa la. E m ap klase Ton Kenny wi. Ton Kenny e li k ap koupe, li k ap rache. Li mèt kale kò l, ouvè kò l. M pa sa l ap pale, sa w ap di konsa? Ou pa konprann sa m ap pale a. M pa kenbe Ton Kenny k ap pale avèk nan telefòn avèk ti fanm li an ki ansent pou li a. L ap di konsa ki non pou n bay timoun, fò timoun sanble avè l. M anrejistre Ton Kenny. M anrejistre Ton Kenny, m mete l sou jump, m mete l sou bagay. Kounye a la, telefòn mwen an kraze. M mete l sou jump, m mete l la, yo chanje bagay mwen, m pa ka konnen sa k pase. M pa konn si se vwa m ki pran viris. M tande chante m ap chante sou bagay la, mwen menm m pa konn kilè m dechansonèt. M tande m ap chante, mwen menm advèsè sa a, mwen menm fò m jwenn li. Fò m jwenn li, sa m tande nan mizik la, m tande rinè, sezi rinè. M ap chèche rinè a, m ap pou mwen avè l. Kò rinè konn pou di m kòman l fè anndan jump. Sa l ap pale konsa cheri? Ou p ap konprann bagay sa yo si pase w. E pa fèy w ap bay nan lari? E pa ajenou w ap mete? Bon mas. Ou pa ta fè modèl demagoji sa bro. Kòman demagoji? Chosèt wouj, sentiwon mawon. On chosèt Pè Noël ankò. Kote w jwenn avèk chosèt sa? Sa vle di konsa w ta pral lekòl premye jou a menn. Semèn pase w rate. Bro, m ap pale avè w. Natoul gade m anlè. Ou fikse pye m twòp. Wa manman m fè yon konplo n voye l materyèl la. E sezi m sezi. Sa vle di e sa k te nan sachè k te lou konsa lè manman m te voye m al pran nan? Manman m fè yon mirak Jeriko ban m. Jey! Ou menm konnen, ki mirak ou dakò asepte al lekòl ansanm avè l? Ou mete l nan pye w. Moun lakay mwen, moun lakay mwen, moun lakay mwen ki fè. Moun lakay mwen, Ton Kenny, Ton Kenny rete an mèt kay. Ton Kenny k ap mennen, li k ap koupe, k ap rache. Ton Kenny ki fè m mete l. Li achte yon blanch nèj pou mwen, li repran blanch nèj la. Mwen m sezi wi. An sa k te lou konsa? Ak te li kwa. Ba fout on fay la avè l la. M pa konnen, se manman m ki te voye m al pran anndan pou l pote ba w. E bagay l ap pran nan lari. Cheri la. By the way, bro, m gon bagay pou m di w wi. Ki bò? Monchè. Wi, pou m tande w di bagay, bagay, bagay. By the way, sa, like, m gon bagay pou m di w, man. So, m gon sipriz pou ou, man. E, poko si li. Èske alèz m twò alèz avè w mèt la? Kòm ou gen sipriz pou mwen. M pa fanm ou, ou gen sipriz pou mwen. Ou pa bezwen fanm mwen, bro, se ti frè m, man. M ka fè w sipriz. Ou gen sipriz pou mwen. Bon, poko konn kisa sipriz la. Mèt la, si w gon bagay w ap di m li. A, ou gen sipriz pou mwen. Kòman ki sipriz la? Mwen nan sipriz nan men gason mwen menm. Cheri, fon ti kanpe la. Bon m di w, m oblije pale. Wi. Monchè. Tande, tande, se yon konplo n ap fè sou mwen la. Di m la, di m byen. Non monchè, se pa konplo monchè. Epi, manman m genlè konnen yon sòlda m ye. Poukisa w kite l konfye m bagay sa Natou? Ou te ka di manman m non. M pa konnen, m pa t konnen lè manman m achte l. Men ou pa gen tan, e pa bagay w ap pran nan men gason. Palan de sa menn, sa pa fè sans menn. Chosèt wouj, sentiwon mawon, Next time man, pa fè sa. Kòm ou pa al lekòl, ok, men semèn pase ou rate semèn lekòl lan. Epi jodi a premye jou nan semèn nan. Kounya dezyèm semèn nan, l rate premye jou a. Bon kounya JJM, Kilè w ap chanje? E pa premye jou a m rate Natou, m rate bis la, m rate bis la, m ta pede. Sa w fè kote w te ye w rate bis la? Ou pa tande madanm Kenya m t pantan sou li m wè l gen timoun. Epi kote w jwenn ak bagay sa l ap pale yon pawòl devan dèyè m pa. Ou pa. Timoun nan, epi timoun nan sanble avè w wi, li pran koulè w wi. Ki bagay ti, kote w jwenn timoun sa l ap pale? Piga e pitit Kenny ye non. M panse. Non manman m pa t ap fè sa. Talè, talè. Se pa dam nan ki matant ou? Wi, matant mwen pa sa. Bagay sa yo twòp. Mèt la, èske ou ka di m sa w ap di m nan? Ok, men, monchè. Apolon, mwen Madoniz devan lajan m pa nan krèk non. Oh, kòman sa Madoniz? Madoniz m pa di w non Madoniz. Se pwomèt m pwomèt m di w m ap ba w lajan Madoniz. Se vre ou fè yon bagay pou mwen, ou kale je m, dèt ou te gen anvè m nan m efase l. Men Madoniz, m pa di w non Madoniz. M pwomèt ou yon lajan Madoniz, kòman sa Madoniz? Pwomèt, dwe, tout se menm bagay la. Apolon wè se lakay ou te pran m, ou t al mennen m fè ti jwèt bagay ansanm avè m. Mwen menm se la, lapolis dirèk wi m pral avè w. Oh. Bouro nan prizon pou yo fè masisi avè w. Oh! Madoniz. Hein? M pa nan jwèt devan lajan m. Madoniz, an pasan, e pa konsa nou te planifye bagay la non Madoniz. Ou ban m kout bagay la la Madoniz, ou t ap touye m Madoniz. E si m te mouri menm? Men Apolon m pa t ka jwe avè w epi yon timoun ou ye. Wi men m konnen Madoniz. Men èske pa tou tire yon revanj de tout ou fè lakay la tou, ou t ap soufri yo tou. Monchè, nou pa bezwen rive jiske la, men si l pa fè bri, Apolon, kòman l ap fè tande, ou konprann? Kòman l t ap fè reyaji konsa? Madoniz, se pa sa n te pale Madoniz. Nou pale bagay la, nou planifye bagay la, nou menm fè casting. Ou manke touye m ak kout bagay la, kounye a ou di m konsa, fò l te reyèl Madoniz. Reyèl la se lanmò ou t ap fè m Madoniz. E pa foto w mande pitit gason. M ap jere w. M pral ba w foto. Ban m trase l byen. Ala, ok. Sa vle di sa e de lèv yo. Ok. La, m ap ba w foto. Wè la, sa vle di l al bonbe talè. Sa ap fè la. Ok, talè, ban m pran konsa. Ban m pran konsa. Oh! Mesye, gad kòman w fò, mesye. Tankou e bagay la vre, wi. Ok. Pitit gason. Non, m pa t ap janm touye w. Nou gon dizon, m pa t ap ka janm touye w. Ou pa t ap touye m, ou pa tande son an, Madoniz. Ou pa t ap touye m? An jan w lage l la, ou pa t ap touye m? Bon, Apolon, e pa fòt mwen, Apolon. Ou pa gen okenn ti kòb sou ou ditou? M pa gen anyen sou mwen la, Madoniz. M pa gen, okontrè, si w genyen prete m yon ti bagay, Non, men m vid, wè. M a ogmante l. M vid, wè la. Men menm jan avè w, Madoniz. A, men sa w ap fè, w ap pote lakay ou? Non, m poko pral lakay la non, fò m reflechi, m konn kijan m kenbe misye. M ap si m ba misye yon ti avantaj toujou, lè m kenbe l la m ap demi touye l. Piga se li k demi touye w non Apo. Pa enkyete w, n ap jere sa. Men pa gen pwoblèm non, e kilè m ap jwenn kòb la? Madoniz, ankò, mwen pwomèt ou lajan, m pa dwe w lajan Madoniz. Ou te fè yon bagay pou mwen, m efase l non. Se pa menm mo yo ye, se pa menm vèb la Madoniz. Si w pa ka tann Madoniz, swa m pa pwomèt ou anyen, swa m pa ba w anyen. Non, non, m ap tann, m ka tann. Prefere w tann mwen Madoniz, m di w sa deja. Lan wè kote m ye la, m pa gen moral. M pa gen moral, sa vle di m pa fè lajan ap pale, m pa ka jere w kounya. Jis pasyan, m pwomèt ou m ap ba w ti bagay. Ok, m ba w demen si Dye vle, demen si Dye vle m pral vin dèyè lajan m nan. Dakò? Madoniz, ok, m pwomèt ou Madoniz, m pwomèt ou. Ok, babay. Babay, konsole w a vye chen w lan tande. Monchè, pa rapò a sa k sot pase a la menn, sa ban m fòs pou m plis aksantye sou sa. M pale ak Natou deja, so nou pale sou sa deja. Deja. Mèt la pale non, poukisa w ap fè pil cheve krochi? Lè w ap pale avè m tankou w se yon moun w ap met may. Se pa met may menn. M anvi achte yon moto. Ou tounen a bagay Nissan sa? Kòman, kòman? M anvi achte yon moto pou ou. Si ban m di w yon bagay byen mèt la. E, ale, modèl acha ou byen fè avè m nan, li pa posib, li enposib. Men, sèlman, ou rive nan yon etap, ou te di m m aksepte pran wilib la nan men w, m aksepte pran wilib la. Men vin la, w ap vin ban m foulay la, vin ofri m moto, w ap vin ofri m moto. Pa fè m sa. Dayè, gade w gentan pran tout libète w a Natwèl, men w nan lari a Natwèl, ap met ajenou, fè kòmandirè. On pwen sa m ta pral vide sou nou a, m di aprè a m reflechi. M reflechi, bagay. Cheri, ou wè sa m te di w la? Achte w ben achte m si liv. Kòman achte a, JJM? Kot sa w pa ka konprann nan? Sa m pral konprann nan? Ou rate premye jou lekòl lan wi, nan dezyèm semèn nan ou rate l. Si w te gen moto, èske w t ap rate l? Ou pa ta prale? Ban m di w bro, listen. Men kounya la, èske ou jwenn byen fè pou n touye m? M pa konn kondi moto, kounya la M ap montre w kondi. M ap montre w kondi. Ok, bro listen. Ou wè si w te gen moto, ou pa t ap rate jou sa. Si moto a te la, ou pa t ap rate l. E se si gen de jou m gen dwa pa disponib pou m al mennen. Kòman m rele? JJM. Sentoma, met Sentoma dèyè non m. Kòman Sentoma? Lè m wè m kwè, lè m wè m kwè. Lè m wè m kwè, m fè foulay la. Epi l ap moutre w kondi, apre sa lè w pral lekòl ou p ap nan rate bis. Ou pa pral nan al pran bis. Kòman miche rele? Kòman miche rele? M ta di bebe paske. On bebe. Ok, cheri relax. Figi, e bout bèk nan dwèl esi. Bon, bon m di w bro, kòm se lè w wè w kwè, lè m ap achte moto a, m ap pote l ba ou. Epi m ap montre w kondi. Konsa ou p ap rate jou lekòl, man. Pa pito m ta fè yon ti videyo pou li tou. Talè ban m ranje bagay la pi byen. Pou l byen bagay, wi. La, l ap bay la. La, la, li ka panse se rantre a. Se tou a la. Ok. Ban m fè yon ti videyo pou li. M ap jere w, pitit gason m. E Jwachen k sou ou, wi. Ok. Ok. Kounye a m pral fin travay li la, dan dan dan. Eni, m ba w foto tou, wi. M ba w foto, m ba w videyo. Pa avè m w ap ranse. Ou se w entelijan. Jwachen pi entelijan ke ou. Dèfwa m gen dwa pa disponib epi w al lekòl pou kont ou. E kon, l ap ba yo manti, li pa menm tranble menm. E kòmsi. Kòman manti an? Manti l yo kwayab. M pa t ap janm di m ap fè yon bagay ke m pa ka fè menm. Se ti frè m. Kilè w ap ban m moto a, Ti Dave? Semèn sa k ap antre a la, m ap pote l pou ou. Jis semèn k ap antre? Yes. Ou wè la. Sa semèn sa genyen menm? Non, semèn sa la. Semèn sa, semèn sa m vle. Ebyen ok, nan semèn sa l ap achte. M ap ba w li nan fen semèn nan. Dan devan, e ou k ap achte moto a? Bro, m ap ba w li nan fen semèn nan, ok? M ap ba w li nan fen semèn nan. Fen semèn, fen semèn, jodi lendi, madi e fen semèn, mèkredi fen semèn li ye. Mèk, Oh oh. Kòman mèk? Wi, wi, bagay tout bagay chanje. Kòman tout bagay chanje? E weekend menm, e weekend ki fen semèn nan menm. Vandredi, samdi menm. Ou konprann? Nan fen semèn nan, m ap pot moto a pou ou. M ap tou moto kondi. Semèn sa fini, Ti Dave, ou pa ban m moto sa, Ti Dave. M p ap janm. Gade, tout wout bloke pou ou, Ti Dave. Ou p ap ka sikile non. Bon, ban m di w, m pa t ap janm pwomèt ou yon bagay ke m pa ka fè. Ou tande? Ban m moto a, Ti Dave. Yes, m ap ba w yon moto. Epi, w ap renmen moto a, ti moto blòdè, ti bagay resan. Konprann lè konsa, ou p ap rate jou lekòl, m ap montre w kondi, epi. Nazwèl, mèt kwè? Wi. Nèg kaka sa deje. M ba. Pito, pito, pito lakay la. Eben. Bon, talè, talè. Bro, m ap di w sa. Kòm ou pa al lekòl jodi a, but demen si Dye vle lè w pral lekòl, please, make sure ke ou met yon sentiwon nwa epi yon chosèt nwa. Ok? Mèt la, mwen yon bagay? Jan m ye a m santi m bon, m santi m alèz. Ou menm si w pa. Non, li fè lèd menn. E pou Dye fè w pa al lekòl la wi, paske yo ta pral ri w. Yo ta pral ri m? Wi. On moun ta ri m, m pa t ap met bout doub kabin nan sou pye l konsa? Anben sa w pral regle lekòl la? Kòman moun nan ri a? Non, pa gen vyolans. Si moun nan ri, kite moun nan ri menn. Se ou menm ki pou pa fè sa. Li fè lèd bro. Ban m di w bagay Sidi, m p ap ka deplase m kite nou la non. Yon moun ki vle konprann, li konprann. Sa k pa ka konprann, W al pipi. Kòman m pral pipi? E lakay mwen m prale wi. Enben al lakay ou. Pa gen pipi la menn. Pa gen pipi cheri. Ou mèt ale. Pa gen pipi la. Ban m flè an. Dakò. Ou te bay sa nan moun nan tou. Oh oh. Moun nan ba w flè, la ba w flè, fè bwè. Sa w fè la menn? Lakay ou. Cheri, ok, n ap wè pita oubyen demen si Dye vle, ok? May ap ban m. Aprè y ap pral kwaze. Ok. Sa k gen pita demen si Dye vle, si Dye vle. Si Dye vle m vann ou m pa fè w kado. Se mennaj mwen Natou ye menn. M ap pase wè l menn. Pase pa di, pa di e paske w ban m ti manti, manti, ou ban m pawòl moto sa kenbe a, ou panse ou ka fè sa w vle. Kòman pita oubyen si Dye vle a? Cheri ou mèt ale, ok? M ap jere sa, m ap, dakò. Make sure w manje. Dakò cheri. M renmen w anpil. M renmen w tou bebe. Dakò. Bon, ban m di w. Demen si Dye veut. Make sure w met yon sentiwon nwa avèk yon chosèt nwa. Ok? Paske l ap fè lèd pou rive lekòl la konsa. Tout moun pral gade w men. Li pa bon konsa. Si Dye vle alo la, alo laba tande. So, m gen machin mwen la. M ap tou al depoze w. Ki kote m rete menm? M pral depoze w lakay ou. Enben, jan w pale a, e tankou e New York mwen ye. M, mèsi mon ami. M ap fè rès wout la apye. M prèske rive, w ap vin zòzò. Se difisil men. Antouka, m panse la, m ap fin bay misye moto a la, epi m panse ke m ap bon sou li. Antouka, m ap bon sou li. Kèt mesye, fò m ta met Joachim okouran wi. Bon, a ki figi m pral met misye okouran la? Pou jan misye vin lakay la, misye konvenki, li di m konsa ke li gen tout bon sans li. M inyore sa misye di a, men met nèg la deyò lakay mwen tankou chen menn, tankou nèg, epi nèg la te menm ede m menn, m vin parèt tankou yon moun ki engra anvè misye menn. Misye fè yon pil bagay pou misye lè ki ka tounen moun. Men kounye a si ti bouyay la tounen moun, malgre misye konvenk mwen li di misye gen bon sans li, m met nèg la deyò. Kèt man a ki kouraj m pral jwenn misye? Men toujou fò m ta fè yon jan m pale a misye. M panse ke antanke gason a gason, misye ap konprann mwen. Fò m ta jwenn a misye, m di misye sa. Kèt man, bagay sa konplike menn. Surprise!